Fanmi m yo, kouman nou ye? Depi w wè ivè la fini, prentan rantre, tout moun pòtre moun ki te lan prizon. Alò se le moman pou nou ale anbeli lakou nou, jaden nou, etsetera. Alò la w ap gade do kay la. Lan de bò do kay la la, w ap gade, ou wè gazon an pti pe fennen. Pa bliye ke pandan livè, yo dòman, ok? Epi pandan prentan an, ete a la, yo pral tounen vè ankò. Men lan kwen mi sa yo la, li renmen kenbe yon ti sòt dimidite, alò gazon yo pa tèlman byen vini nan de kwen mi kay la w ap gade la. Alò, sa m fè? Mwen deside prale mete yon flower bed la. Sa di yon lit de fleurs, si ma eseye tradui sa an fransè. Bon, alò la m rele ti bòs mwen yo la, ti panyòl mwen yo, ok, menm ekip ki te fè devan an pou mwen an. Alò m rele yo la pou yo fè dèyè a tou. Alò m ba yo dimansyon tou sa, kijan pou yo fè li. Alò se direktiv m ap bay la a wi. Alò m ap fè on flower bed chak bò, ok, youn adwat, youn agoch, pa di yo a ke w ap gade a la. Sa k mwen a nèg sa yo tou, yo travay vit e yo travay byen. Alò, n ap mete brik yo la, tou sa, jantiman, ok. W ap gade la, nèg yo, jan yo travay la, anvan w ba djo travay la fin fèt. Alò la, yo gentan fini avèk premye bò a, yo janbe lan lòt bò a. Alò, nou menm, sa nou va fè lè yo fini nèt, nou va retire tout gazon sa yo ke w ap gade la, nou va retire yo de fason aske pou nou kapab ale plante flè la. Epi lan ekstremite pa di yo a la kote w wè siman an, mwen pral fè yo mete tou de ti brik pou tèmine li, pou ka fè li yon ti jan look pi byen, pou l yon ti jan pi bèl. Ou konprann? Alò la, pandan w ap fè ti chanjman an, w ap chache bote tou. Ou konprann? Bon. Epi anndan chak flower bed sa yo tou gon sprinkler. Alò la, nèg yo fini. Papi li menm podyab li rale manchèt li, alò se li menm podyab ki retire tout gazon yo pou mwen k ap pike tè a, woule tè a, prepare li pou n al plante flè. Bon, yon bagay ke m vin reyalize kounye a lan flè yo. Alò ou wè m te gen yon pakèt flè ki te lan po. Flè sa yo, yo siviv ivè la. Alò sa m vin deside fè, vi ke yo siviv ivè la, yo pa bezwen rete lan po ankò. Alò mwen deside mwen pral mete yo atè pito, alò m pral mete yo lan flower bed la pito. Flè ke m konnen ki p ap siviv ivè la, m ap kite yo lan po, epi lè ivè la vini, alò m va rantre yo, n va mete yo lan garaj la konsa, de fason aske yo kapab tounen ankò lane pwochèn. Alò se kalkil sa a m ap fè la, m kanpe m ap gade yo la, ou ko konprann, m ap gade kisa m pral retire lan po, m pral mete atè. Ok, wè sa li menm la, li rete, li retounen. Ou konprann? Sa yo, yo rele hasta, yo tounen, lè w wè fè, lè kòmanse fè bon, yo tounen. Tankou ti flè sa li menm la, se yon lili ke li ye, ou wè lan po sa, ou wè l gentan retounen, yo te lan po. Alò sa m pral fè, mwen prale retire yo lan po a, m ap mete yo atè, yo bay bèl ti flè wouj. Alò m ap montre nou non li la, li rele Asiatic Lily. Ok? Alò, chak ane, menm si w pa wè yo pandan ivè la, yo y al dòman, epi kon prentan an tounen, yo retounen ankò. Towo sa yo menm ki te lan po sa, yo te bay bèl, bèl flè yo te ye wi, men yo pa siviv ivè la, m pa t konnen tou, m te kite yo deyò, bon, m tou pèdi yo. Bon, alò, nou reziye nou. Sa a li menm tou, li pral atè. Sa a m kwè yo rele l azalea. Azalea sa pral atè. Alò, sa nou manke, nou fè yon kout pye lan louz la, n al pran de lòt, twa lòt plant ankò ke nou konnen ki ka siviv byen pwòp, ki pral atè. Alò la, se sa n al regle lan louz la. Rantre nou rantre lakay nou, n achte mulch tou. Alò, men sa nou fè. Alò, wè, kounye a la, gazon an kòmanse retounen, epi nou plante tout ti flè nou yo jan nou te bezwen plante yo, ou konprann? Sa ki atè, al pou atè, ok? Epi sa ki pou rete lan po, ale lan po kòmsadwa. Alò, m pa bezwen di ou lè ete a rantre la, lè flè sa yo pran bèl ti dlo la, bon ti jan dlo la, m pa bezwen di ou jan flè sa yo pral bèl, lè gazon an pral fin vè nèt la, lè pandan ete a, se va bèl bagay. Alò, men pwodui fini an. Fanmi m yo, m swete ke nou te apresye ti videyo sa a. Pa bliye abòne, pataje, like epi kòmante. Mèsi anpil. Babay! Tout moun nan chak bagay n ap fè. Madanm Bea, nou ap mache ansanm, avanse ak pasyon. Pote limyè nan kè nou, pote solisyon. Nan chak etap gen lespwa, gen aksyon. Avanse, pa janm bay vag. Kenbe lespwa, pran chans, pa pè tonbe. Nou se.